Pèp ayisyen nou pral kriye. Ou wè ou menm, kraze figi w tande machè. Kraze figi m. Bon mezanmi, ou wè ou menm fini avè w tande menn. M fini avè w tou wi. Ou fini avè m, ou ka fini avè m. Ou pa janm ka fini avè m, ou ka fini avè w wi. Sa k fè ou ka fini? Ou pa moun. Talè m pran w la m peze kou bò lari, m ba w kle kou tankou, m ba w kle kou tankou Kenny la. M touye w la. Bon mezanmi ou genlè konnen moun mwen ye. Mwen k moun. M ap fout depanse, m ap 3 panse, m ap 5 panse, m ap 6 panse pou ou pa, ou pa, ou pa, ou ap fè m konsa la. Kot depanse w depanse m la? Kot depanse m depanse? M ap fè manje la menm graton w pa retire pou mwen. M ta bat ou bò lari a e pa. E de chantè pale. Pa rans ki gen isi mesye. Kòman w sou a menm? Ou pa respekte moun non machè. Oh cheri sa w fè la? Pèp ayisyen nou pral kriye. Sa l ap fè? Oh. Kot bwa, kot bwa di sa soti? Kot sa sa ye la? Gade, m pa di w, m pa di w lè w t avè m te konn fè tout bagay pou w, gad kote w ba w lari w ap ba yon jenn gason bat ou. M ap ba yon jenn gason bat mwen. Sa k pase w menm? Wi m ap bat li menm. Lè m t ansanm avè w, w pa t konn ban m anyen non, li menm li ban m tout sa m gen bezwen. M fè tout bagay pou ou nèt wi cheri. Li pa t konn sa. Gade m ap kraze figi l tande baz. Gade cheri, ban m baton. Eske nou wè koze? Men kote lameri? Kote sa leta di nan bagay sa mezanmi?